E avèk pouvwa e otorite ke w lage anndan m, etanke òm de Dye di tan, Senyè Dye, e m deklare ke tout lonksyon, ke tout lotorite di Sentespri de Dye vivan, amèn, alelouya, kounye a menm Senyè Dye, frape anndan sèvant sa a, kèlkeswa feblès ki ta anvayi l, kèlkeswa feblès lachè, feblès dekourajman, feblès pa ka lapriyè, Senyè Dye, e kounye a Dye de gras mwen an, menm otorite ou te met sou lavi David la, menm otorite ou te met sou lavi Danyèl la, menm otorite ou te met sou lavi Jozèf la, kounye a menm Senyè Dye, ke otorite sa a, Pè de glwa m nan, li anvayi sou lavi yo, kèlkeswa fòm malfetè a, kout poud Senyè Dye, espedisyon Dye de gras mwen an, p ap ka, alelouya, fè yo fè ba kounye a Pè sen m nan, m deklare, alelouya, o non de Jezi. Oh, sèvitè. Sèvant Bondye, kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Ah, Dye voye w nan kay la. Wi, wi. Ah, gad yon gwosè, Senyè, m ap sèvi. Ah! Kòman ou ye? Mwen byen, antre, antre, sèvitè. Oh! Wè Dye sa? Kòman ou ye menm? M anfòm, sèvitè. Wi, sè Landy, men de sèvitè m t ap pale w la. Bonswa, sèvant Bondye. Bonswa, kòman ou ye? Mwen trè byen, wi, a Jezi. Ou anfòm? M anfòm a Jezi. Sèvitè w ka chita, wi. Ban m pran chèz sa pito, sèvant. Ok. Kòman nou ye menm? Nou anfòm. Kòman tout bagay ye pou nou? Epi ou konnen avèk Jezi nou la, wi. A mwen se vizaj nou byen pwòp wi la. Nou konnen n ap fè efò Jezi. Se vre? Kòman sa ye ou menm? Mwen trè byen, wi sèvant. M wè sa. Kòman w ye menm? M la, m la, avèk Jezi. N ap lite. Ok, ok. Kòman fanmi yo ye? Tout bagay trè byen avèk Jezi. Sa se sè w? Wi, sè legliz mwen. Ok. Fanmi Dye ban mwen. Ok. Alò pou byen di w, m te pase la jodi a pou m te vin fè yon ti pale ansanm avèk ou, jan ke m te di w la. Ok. Paske dènye jou yo la, m santi m gon motivasyon anndan m. M santi m gon revèy anndan m. M santi m gon bagay k ap sisite anndan m pou m mache di tout moun, tout fanm de Dye, tout sòlda nan tan k ap lapriyè, ke yo bezwen lapriyè plis. Sitou menm avanyè m te wè sa k t ap pase bò dlo a. Et n'était-ce pas la présence de Dieu ki te fè m pran direksyon sa a, m p ap ba w manti. Jan m te wè malfektè sa a te kache kò l bò dlo a, m p ap ba w manti. Prezans Bondye te gendwa pa t kite w viktim. Li te gendwa pa t kite w viktim. Men sa m te wè l t ap fè a, li te gendwa gen yon konsekans sou lavi w. Alò se rezon sa k pouse m la a pou m vin di w. E Dye voye m la a answit, non sèlman pou m vin fè w konnen ou bezwen lapriyè, e m santi anndan m, depi lò Bondye di m si w pa t fèb ou t ap gentan santi prezans Bondye nan dlo a epi pou w te ka chase malfektè a. Ebyen, sèvitè, jan ke ou di m nan, se sa ke m t ap pale ansanm avèk sè m la. Ok. M se yon moun ki vrèman boulvèse. Ok. Ou konnen lè w deside sèvi Bondye ou toujou jwenn de pwoblèm. Ok. Sou wout ou. E ou wè avanyè a, ou te sou wout mwen. Se Dye menm ki te mete w sou wout mwen. Amèn, amèn. Paske m vrèman boulvèse e m santi m vle dekouraje. E Dye pa vle pèdi m. Amèn. Se sa k fè Dye mete de moun sou wout mwen, lè m santi m vle fayi, ki pou ede m priye. Paske m bezwen anpil lapriyè. a, di m non, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou anfòm? Ya cheri, m trè byen, m trè byen. Men ou di m ou anfòm, men m pa resanti sa paske m santi vizaj la li aflije. Sa k pase menm bebe? M anfòm, pa enkyete w. M anfòm. Ok, depi w di m ou anfòm, se ke w anfòm vre. Dezole cheri paske nou te gen pou n kwaze avan yè, pa t gen posiblite pou n te kwaze. Malgre m te eseye rele w nan fason pou m kapab toujou ateste oubyen konfime randevou a men m pa t ka jwenn ou, gendwa se pwoblèm sinyal ki te koz sa. Men m fè yon bon kout tan ap ret tann ou, ok, yon bon kout tan ap ret tann ou men m pa t janm ka jwenn ou. E non plis tou m te gen yon ti aktivite pou m t al regle paske m te gen pou m t al raze paske m te gen yon bagay pou m t al fè kòmsi nan klinik ke m genyen, e se youn nan rezon ki fè m te vin pa rete. Se pa konnen m konnen kòmsi sa m ta pral regle a pi enpòtan pase w non, ok, men m te oblije fè yon fason pou m t ale. E m espere w ap konprann mari w tou cheri. Ya, m te vini. M te vin kote w wi, men malerezman, m te vin wè w ap pale ansanm avèk yon moun. M te wè w, sof ke ou pa t la. Men, ou konn sèl sa m ap pwopoze w? Fè an sòt ke ou pa pale ak pyès moun. Paske sinon, l ap mal pou ou. Anfèt, e pa yon bagay m pral fè w non. M pa pral fè w anyen. Dayè, m se yon moun menm jan avè w. M pa pral fè w anyen. Men pa gen moun ki jalou, kòmsi ki gen mari yo k ap aksepte k ap pale avèk yon lòt fi. M jalou menm pou branch cheve nan tèt mwen, m pa bezwen di w gwo manmi. Ya, fòk m di w byen cheri, se pa anyen serye m t ap di a mademwazèl la, se pase li t ap pase epi li t ap mande m yon enfòmasyon, li t ap di m si m pa wè tèl moun pase pou li, men deja m konnen m renmen madanm mwen anpil e madanm mwen renmen m anpil, ok. M gentan konnen w pa t ap janm asepte, kè w pa t ap janm kontan si yon jou w ta vin. Ban m di w sè, ou wè nan kèlkeswa sikonstans ou ta tonbe a, ou pa oblije fayi. Paske gen yon gran diferans ant sòlda e gèrye. Mwen menm m ta dwe, ou ta dwe konsidere tèt ou tankou yon gèrye nan tan an. Paske sòlda a gon kote l rive l pa gen fòs ankò, li bay vag, men gèrye a li pa janm abandone. David pa t yon ti sòlda. Men anpil moun ap di David t yon sòlda. Non, David t yon gèrye. Paske dwayen sa k te rele Golyat la, lè l te vin anfas li, li pa t pè l. Li pa t pè afwonte l. Frè David di David, non, pa ale. Wa Sayil di, non, David pa al goumen a nonm sa a paske l touye twòp moun deja. Men David di, avèk Dye, m ap avanse. Ou menm nan kèlkeswa sikonstans lan, sèvant, ou menm tou sèvant Bondye, kèlkeswa sikonstans ki ta prezante devan w lan, manman ap ba w pwoblèm, fanmi ap ba w pwoblèm, malfektè ap ba w pwoblèm. Bon, jwèt ti malfektè a se yon bagay konsa m renmen anpil. Lè ti malfektè nan zòn ap bay defi, ap tann ti kout poud, ap bay moun ti kout lè, ap bay moun ti kout maladi, m p ap ba w manti. Pwisans ak dimansyon k anndan m nan, depi m parèt se plon, plonje. Se konsa m ta vle w. E jodi a la m pase la pou m ede w lapriyè, pou m fè yon rekèt priyè ansanm avèk ou, paske m santi w fèb. E gras e dimansyon Bondye ki la a, li dwe ranpli w, e kèlkeswa, menm lè w ap dòmi, e m ta vle menm lè w ap dòmi pou ta pi tèrib, kèlkeswa moun ki ta vle apwoche vè kabann ou, nan somèy ou, nan nwit rele w nan mitan lannwit, pou sa k anndan w nan brize yo, paske w se fanm de Dye, ou se moun Bondye. Alò m pase la. E m pa gen anpil tan non paske mwen gen pou m al regle yon bagay, pèmèt mwen lapriyè ansanm avèk ou. E pèmèt ou konsakre w pou m lapriyè ansanm avèk ou. Ou wè feblès k anndan w nan? M p ap ba w manti, l ap disparèt. E trè byento, kèlkeswa sipò ou bezwen nan zòn nan, ou mèt chache frè Djo. Depi w jwenn ansanm avè l, kèlkeswa sipò de lapriyè, sipò nan konsèy, ou mèt chache jwenn ansanm avè m. M ap la pou m ede w. Alò, kite m lapriyè ansanm avèk ou, ou mèt pwostène w. Paske Bondye nou an, li kapab. Dakò? Pèmèt mwen kanpe. Si yon jou ta vin dekouvri ke m gon lòt moun oubyen tou m gon lòt moun ke m ap koutize, m konnen sa pa t ap janm fè w plezi. E mwen menm, se kòmsi djòb mwen, prensip mwen se pran swen w. e adore w, di w ke m renmen w chak jou. Ok, m pa kwè m la se pou m mete strès non, se pou m mete jwa. Ok cheri, m panse w ap konprann mwen paske mwen menm m pa konn mademwazèl la, li just pase, m pa konn anyen. E m pa pral nan vini pou m al nan agimante oubyen al nan defann tèt mwen, al nan fè lojik tankou m pral di, oh èske w pa t vin jwenn mwen kòmsi e avèk zanmi m deja, bagay relasyon santimantal nou pa sipoze melanje l avèk relasyon non m pa pral antre nan sa deja e m vrèman kontan tou cheri ok paske ou di m sa ke w resanti, ou di m sa ki pa fè w byen, m renmen fason n ap fonksyone a la. Nan sans sa, nou pa gen pou n nouri konfli. Ok. Tout ti sa k pase nou aranje l epi n rekòmanse epi pou n kontinye viv yon pi bèl istwa damou. Èske w ap konprann mari w? Dakò cheri? Ok, men apati de jodi a, ou pa jounalis. Ou pa la pou fè repòtaj. M pa tolere sa ditou. Ebyen, dakò cheri. Si m gen pou m fè repòtaj, m ap fè l kounye a pou madanm mwen. Si m gen pou m jounalis, m ap jounalis madanm mwen. Waw. Ok. Sa k fè m renmen w anpil la cheri. M renmen w anpil wi cheri. M renmen w anpil tou. M plis renmen w ke m renmen m. Paske m plis bezwen w ke m bezwen m. Bon finalman, bon finalman fòk nou al lajistis ok, fòk nou al jije pou n kapab sòti avèk yon rezilta pou n wè kiyès ki plis renmen lòt ok. Mwen m pap pran avoka non paske mwen menm pou kont mwen m ka defann tèt mwen, pa mwen menm pou kont mwen non, lanmou m an swa ka defann tèt mwen. M bezwen w plis mwen menm. M wè plis nan ou ke w wè nan mwen, m bezwen w plis. Ou bezwen m plis, mwen menm m bezwen w plis ke w deja. Kontinye renmen cheri. N ap wè sa. Ke volonte lanmou fèt. Alelouya. Dieu d'Abraham, Dieu de Jacob, le Dieu fort, le Dieu tout-puissant, le Dieu Israël, le Dieu de Jacob, toi qui as fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre, tu as brisé l'arc, tu as rompu la lance, tu as consumé par le feu les chars de guerre. Ta parole déclare, Seigneur Dieu, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Amen. Sèvitè w la kanpe, li di, je domine sur la nation, je domine sur la terre. Pè Sen, kounye a menm Dieu de grâce mwen an. E sèvitè w la kanpe dans le livre d'Esaïe, li di, il donne de la force à celui qui est fatigué, il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Kounye a menm Dieu de grâce mwen an, m prezante devan twòn e favè Bondye a, kounye a menm avèk sèvant sa yo, Seyè Dye nan sikonstans ke l tonbe, nan sa l santi l ap travèse, ke dyab ta vle kanpe devan l, e avèk pouvwa e otorite ke w lage anndan m, etanke òm de Dye di tan, Seyè Dye, e m deklare ke tout lonksyon, ke tout lotorite di Sentespri de Dye vivan, amèn, alelouya, Kounye a menm Seyè Dye, frape anndan sèvant sa a, kèlkeswa feblès ki ta anvayi l, kèlkeswa feblès lachè, feblès dekourajman, feblès pa ka lapriyè, Seyè Dye, e kounye a Dye de gras mwen an, menm otorite ou te met sou lavi David la, menm otorite ou te met sou lavi Danyèl la, menm otorite ou te met sou lavi Jozèf la, kounye a menm Seyè Dye, ke otorite sa a Pè de glwa m nan, li anvayi sou lavi yo, kèlkeswa fòm malfetè a, Kout poud Seyè Dye, espedisyon Dye de gras mwen an, pa ka, alelouya, fè yo fè ba kounye a pèsonn nan, m deklare, alelouya, o non de Jezi, kounye a menm Seyè Dye, ke w redouble yo di fòs e di kouraj, Pè de glwa, avanse avèk yo, kèlkeswa pwofondè, avèk lonksyon di Dye vivan, e kounye a menm wout avè yo, e m deklare dan le non de Jezi, Sè Sofia, redouble di kouraj, Sè Landy, redouble di kouraj, paske Letènèl è la, il è pwisan, il è kapab, alelouya, de, alelouya, de parèt. Donk kèlkeswa sikonstans e la sitiyasyon, le Dye vivan è la. E m deklare kounye a, ke w redouble di fòs e di kouraj. M deklare kounye a ke gras Bondye li soufle sou lavi w. M deklare kounye a ke w terib. O non de Jezi, alelouya! M deklare kounye a, alelouya! M deklare kounye a ke w, alelouya, ranpli avèk lotorite, la pwisans di Dye vivan. M deklare kounye a ke w gayè. M deklare kounye a ke w terib. Lè w ap mache ke dyab, alelouya, pèdi kontwòl ou. Lè w ap mache ke malfektè, alelouya, okenn kout poud pa ka, alelouya, fè w anyen. E depi w ap parèt, ke tout demon ki te nan zòn nan, ke tout ti maladi, alelouya, ki ta vle gade kanpe sou wout ou, Etanke sòlda, etanke fanm de Dye, kote ou pile, se pou Bondye pran ou kòm eritaj ou. E malfektè pa ka gen kontwòl ou nan zòn nan. M deklare ke w envizib nan jèmi an. M deklare ke w terib. E kounye a menm, m parèt devan letwòn, m sezi yon epe pou sè Sofia, m sezi yon epe terib pou sè Landy. E m lage nou nan zòn nan. Fè dega! Sou tout demon, sou tout dyab k ap pèsekite nou. O non de Jezi, du sang versé à la croix, à lui seul soit la gloire, l'honneur et la puissance depuis les siècles des siècles. Amen. Deklare, Alelouya! Deklare nou beni. Deklare nou fòtifye nan gras Bondye. Ke gras Bondye akonpaye nou. Ke gras Bondye kouvri nou. Bondye beni nou sèvant mwen yo. Alò mwen p ap rete non. Mwen ale yon lòt fwa, si nou bezwen mwen nou mèt kontakte mwen nan zòn nan mwen la pou sa e kèlkeswa sipò nou ta bezwen mwen la pou m ede nou dakò? Rete avèk lapè de Dye. E m ap di nou sa soyez prudent e rete dan lapriyè n ap wè pwisans Bondye ke Bondye beni nou. Bondye avèw. Bonswa. M ap oblije deplase paske ou konnen gen kèk ti aktivite fò n regle yo nan fason pou n kapab prepare avni nou depi kounye a. Ok, paske m gen anpil pwojè pou ou. Ok, pwojè yo gran, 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 gran e rèv yo gwo anpil. Ok, e m vrèman kontan tou paske m gen yon fanm ki rele fanm, ok, k ap la, k ap sipòte m e ki ka ede pou pwojè sa li menm li abouti. Ok. Deja mèsi anpil cheri pou lanmou. Se sak fè map kontinye pou mwen. Waw Mwen menm tou bebe. Anpil love chouchou. M pa ka ankò di non. Ou pa santi w byen? Anfèt m pa gen anyen non. M jis pap ka ankò di w. Ebyen ok cheri. Depi w di m dakò? Ebyen yon lòt fwa. Dakò. Bye. Monchè, sa se Bondye k voye sèvitè sa sou wout nou wi. Kounye a nou 3 pral mete nou ansanm la, nou pral konvenk baka, nou pral chase tout demon ki vini nan zòn nan pou ta ba nou pwoblèm. Nou pral pran pye lamontay lan la ansanm avèk sèvitè sa, epi nou pral fè dega. Se Bondye k voye l pou nou la wi. M santi m santi m gon fòs avèk lapriyè sa m santi m santi m gon fòs ki antre sou mwen paske m te vrèman fayi sè pa m m pap baw manti m te santi m dekouraje nèt. M santi prezans Bondye la. Wi. Kounya fanmi an kòmanse elaji. Wi. Konnen non Bondye se konsa. Ebyen m pap rete non ma soeur. Ebyen ok sè pam. M kontan pou vizit lan. Map pase wè w pi souvan. Wi wi. Epi nap pran pye montay lan epi. Fòk nou toujou pale pou nou ka planifye kèk bagay. M pral mete w deyò. An mwen menm tou sè pam. Ok mèsi. Mwen se zafè Bondye, mwen se zafè Bondye, anyen pa ka anpeche sa li pwononse sou vi m, paske m se zafè Bondye. Sa meneke vin la ou gate sanm a pawòl sèk e tou sa. Enhen, e pa sè m konnen w ye? Ah, ki se pawòl sè sa? Kòman w ye pitit? M anfòm ak Jezi, e ou menm? Mwen byen wi. Oh, sa w regle menm? Oh, m la, m poze. Ou pa al legliz non, kòm m pa wè w. Bon, ki bagay legliz sa pitit sa ap vin pale m la? Oh, oh. Sa w di mwen? Sè Ketou m konnen k te zele nan levanjil la wi. M genlè pap ka ret kanpe pale la pitit sa paske l ap gate sanm. Oh bon ki jan de mouchwa ki nan tèt ou la? Mouchwa sa yo se mouchwa moun kap sèvi dyab wi. Oh Joel wi wi pitit. Oh ou fèm sezi wi. Oh ou kite ou kite mond lan enfliyansew ou vire do bay Bondye. Bon menm si te konn menm bò avèm tou pitit ou tap menm jan avèm. Non ma soeur. Wi. M konn sa la parole de Dieu di m pa m pa pral kite tantasyon tante m pap. Wi mache fè ti granmoun mete gran lam de jupe ou sou ou fè ti granmoun. Ebyen se konsa mèt lan di pou nou ye. Se vre? Ou vire do bay Bondye, ou pa konnen pawòl la di malè a moun ki mete men yo nan chari a ki vire do gad dèyè? Ou pa konn ki santans Bondye ki rezève pou moun sa yo? Ou te konn kisa pawòl la di epi ou menm Ou inyore pawòl la? M te mete w menm kote a sè Sofia. Sè Sofia, lè l wè m, pa gen de twa pawòl pou l di m, pawòl legliz pou l pale m. Ebyen se sa, se misyon nou sa sou latè. Se misyon nou sa sou latè? Wi. E vre? Hum. Ebyen, chache moun nou pou nou bay misyon nou an. Oh oh. M sezi wi ma sè. Sezi, sa t fè w sezi la? Oh oh. Jan m te konnen w te zele legliz lan, depi priyè yo, sè Ketou pa janm pa la. Jèn yo, sè Ketou pa janm pa la. Depi m toujou la wi pitit. Toujou nan jèn yo wi. M pa wè w. Oh oh. M toujou la. Ou pa konnen kisa Women 8 vèsè premye di? Al di. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Pa gen kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye. Si m te wè sè Sofia antan m ap desann nan la, m ta voye sè Sofia pou ou te ka di men sa e sa w di m nan di. Paske, bon mwen menm vèsè m pa konnen. Oh oh! Ou fè m sezi wi. Oh oh! Epi pitit m ale wi. Ou wè m, ou rele m, m panse se pawòl serye w ap vin pale m, se san m w ap gate. Oh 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 oh! Gade istwa sè Ketou mwen. Oh oh! Tèt chaje. Pèsonn pa ka bloke pwojè Bondye gen sou lavi nou. Nan Jeremi 29 vèsè 11, pawòl la di, Les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel des armées, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Alelouya! Pèsonn pa ka bloke pwojè Bondye sou lavi m. Pèsonn pa ka devye plan Bondye trase nan vi m. Depi avan mwen te fèt, li te planifye lavi m. Mwen se pou u. Sè Sofia! Sè pa m. M panse avè w anpil wi. M konnen sa, mwen menm tou m panse avè w. M al kay matant ou an. Lè m rive, m tande w pa ret lòt bò ankò. Men m aprann se kay Linda w ye. Sa k pase menm? Ah, tèt chaje sè pa m. Apre sa, kòman w ye menm? Kòman w santi sante a? Mwen anfòm, mwen byen. E ou menm? Ebyen kounye a avèk Jezi, m ap fè efò. Kounye a, kote w sot la? M sot jene. Ou konnen, nou pa ka pa fè l. Ok, kounye a la, e sa k fè w kite kay matant ou? Ah, pawòl yo anpil wi sè pa m. Bon, pou m byen di w, m pa t gen anyen ansanm a matant mwen. M te jis ale kay kouzin mwen an chita. Lè m vini, m jwenn matant mwen chita sou kabann nan. Malèt mwen an ki te rantre lan, li te jis voye bagay li nan, li kite m antre nan kay la. Li jis voye l. Mwen, mwen konnen m pa gen lechwa. Tout sa m di l, li pa aksepte m pou m retounen nan kay la. M pa gen lechwa, m te oblije pran wout la pou m te al kay Soupa. Pou sa sèlman mete deyò? Pou sa sèlman, m pa fè matant mwen anyen, m pa fè matant mwen anyen. Men, poukisa ou pa t al kay kouzin ou? Bon, sè pa m, lè m te pran wout la, se pou kay kouzin mwen an m te pran. Men, ou konnen Bondye fè travay li jan l konnen, m te kwaze avèk sè Linda. Li di m pou m al lakay li a. Men m konnen si ke se sa k fèt, Dye konn pouki. M pa t fè tèt di, m te tou al ansanm avè l, se lakay li a m ye. Kay sè Linda. Si m te ou, m pa t ap fè chwa sa a non, al kay Linda non. Jan Linda trèt! Men, m pa rete kwè se mwen ki fè l. Se Dye ki fè l pou mwen. Si ke m ka kwaze ansanm avèk Linda nan moman sa m te ye a, Dye konn pouki. Se Dye ki fè l pou mwen, se pa mwen ki fè l. Sofia, m swete w repanse bagay yo. Mwen kontan paske m rankontre avè w la. Mwen menm tou. Men, sè Ketou, se nan lari sèlman wi nou kwaze. M pa janm kwaze avè w ankò la. Chak lè ou di m w ap vin lakay mwen gade. Se nan moman. Pwoblèm tan. Se nan moman m pa kay matant mwen ou resi pase wè m. Ou wè m t ale? Wi, si ke w ka di m sa, ou te ale vrèman. M kontan sa wi. Sofia. M wè gwosè a toujou la, m kontan sa. M konnen sa toujou la. Men, m pa ta swete ou toujou ret bò Linda non. E vre, poukisa? Ah, se sou fè Linda. Linda se yon fanm. Li trèt anpil wi. M pa konnen, m pa konnen. M la, m pa, paske m pa antre nan afè l, mwen menm se travay mwen ke m ap fè. Epi m leve, m priye, m pa gen anyen ke m ap fè. M pa konnen, m pa wè ki nan tout pawòl anpil m pral di ansanm avèk sè Linda non. Ebyen, sè Sofia, tout sa m di w, ou pa kwè m. Ebyen, se ta volonte w. M pa rive non. Ebyen m kontan wè w. Oh, an pasan, m sot rankontre avè sè Landy la wi. E vre, ou konnen nan jèn nan nou te ye ansanm wi, li pa t ka rete, sanble li gen yon bagay li pral regle, li te tou ale. M kwè sè Landy ap pede gate sanm. Kòman l ap gate sanm? Ah, n ap rewè. N ap rewè tande. M ale. Dakò. Se sa k fè li di nan Ak 4 vèsè 12, Il n'y a de salut en aucun autre nom, car il y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devrions être sauvés. Ou p ap jwenn sali nan okenn lòt non ke Jezi Kris. Yon manman, yon papa, mari w p ap ka sove w. Madanm ou, pitit ou p ap ka sove w. Menm imaj taye p ap ka sove w. Li ale pi lwen pou l di nan Jan 14, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Gad yon vèsè. Gad yon sali. Ou p ap jwenn sali nan okenn lòt non ke Jezi Kris. Ok, ou menm ki poko ap aksepte Jezi, mwen fè w pa de li. Mwen fè w pa de zanmi sa. Pito ou pèdi tout bagay sou latè, epi o dènye jou, w ale jwenn Kris. Paske ou p ap jwenn sali nan okenn lòt non ke Jezi Kris. Sè Ketou, m konnen Bondye ap fè l konpasyon. Bondye ap antre nan konpasyon li paske li te gentan konnen kisa la parole de Dieu di. E m konnen yon jou kanmenm, Kris p ap kite l pèdi, l ap retounen lakay li.